Men sa k ka pase, ou konnen. E nèg yo fè aksyon sou nou deja, yo pa bon. Kase rejyon sa a. Shit! Oh, sa vle pa frè m mesye. Mateli? Sa k ap fèt? Ho! Akila frè! Anfòm wi. Kòman sa ye? Ah, sa fè lontan m pa wè w wi. Ah, ou konnen men nou la men. Ah, monchè, bon nou chak pitit on de manman, manman nou ye, hein. Yo men. Ou pa janm pase wè m. Se pa fòt mwen men ou konnen se biznis mwen ki pa ban m tan men. Pa ka sipòte. Mesye, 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 Sa k gen? Mesye, sa k gen? Mesye, Bon, m pa nan anyen non, men. Se vre? Ah monchè, m gen yon pati mesye la m ap travay ansanm avèk yo la menn. Bon, apèn se apèn nèg yo m ap tann la paske nèg yo gen pou yo rele m la pou m bay yon kòb nan men yo paske pa gen pwoblèm m ap. Men ki jan de bwa siye menm? Kòb m ap achte pou nèg yo monchè. Kòb? Ya, kòb ameriken menn. Apre sa w ap achte? M ap achte pou nèg yo. Ou ka revann? Non monchè, moun ki vin vann kòb ameriken, mwen menm m achte l. Ah, ok, ok, ok. Kon si se yon biznis pwòp li ye. Biznis la bon menn, biznis la bon. Men apre papa y ap vin rayi kòb la mete sou. Bon monchè, avèk Bondye monchè pa gen sa menm. Sa pase. M tande nou fè malveyan, m tande n ap manje moun, e gwoup ti dam, m tande nou fè leve de men anlè, e malveyan nou ye. Dènye jou nou pral fè bagay sa, nou pap janm fè bagay sa ankò. Yo men, genlè sa. Sitou pou ou menm, m tande yo pale m de ou menm menm. Èske w tande? Sa m gen? Sa k pase? Talè, talè, talè w pral konn sa k pase. Sa k pase? Jodi a nou konn jòj. Èske w konprann? Nou konn jòj. Kès la nou gen Sa misye di? La. Sa w vle a? Wè, jodi a la nou pral konn jòj. Sa k pase? Fò nou konn jòj. Vire, vire, vire. Fò nou konn jòj. Sa pase yo la? Sa pase yo la? Misye bare nou, m ap tire sou nou, men anfèt, sa k pase yo la? Tande mwen, mwen ras, mwen nèg dwèt sa menm, m konn son afè l te ye. Yo, wè, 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 fò m fonksyone avè l. Yo, wè nèg dwèt sa? Pa okipe w, misye nan men m. Wè, wè, wè nèg dwèt sa, ki fè frekan sa menm. M gen pou m bon tas kafe avè l. Mesye, yo, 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 gen de nèg k ap pale de nou. Lòt patnè k chaje kòb la, k ap di fò l jwenn ak nou. Wè ras a sa? De nèg jounalis. Yo menm, ann ale non menn. Yo. Èke wè sa m ap di w la menn? De nèg jounalis, wè. Gade, m pral met yon lòt granmoun sou ou. Shit! Wè, wè, wè ras a sa menn. Fò n pran misye. Fò, n ap pull up sou misye an bèt. Wè, fò k pran nan ras a, n ap pran. M ap fè w nan biznis la avèk nèg yo, monchè. Enben ok, pa gen pwoblèm frè. Dakò. M ap prale men prezante w avèk nèg yo menn. Enben ann ale frè, m pase m pa sou anyen menm non. Ah monchè, pa gen pwoblèm monchè, m pral prezante w avèk nèg yo menn. Dakò frè m. Mezanmi, depi lòt jou sa, rasta kouri, medam yo kouri, nou chak fon wout. M pa pran nouvèl medam yo, m pa pran nouvèl rasta, m pa konn kote yo fè. Tèt chaje. E ou menm Taïna, nan bay kote sa, ou pa prale? Poukisa? Non? Ann ale kote Mona, m pral voye fè 2 jou a Mona. Bonswa, bonswa, bonswa. Oh, konsa menm? Oh, sa k ap fèt la? E valiz la? E pitit sa? Pitit la m pral mennen bay sè m nan, la pral pase vin chèche l la, pou l al fè 2 jou a. Manmi, avanse, m anvi chita, m anvi chita. Pa konprann pitit la pou mwen non. Mwen m pa konprann nou non. Depi lòt jou nou fin pete kouri nou pa janm rele m. Mwen menm sezisman ap touye m, nou pa janm rele m pou nou di m sa k ap fèt. Nou pa ka pa kouri, nou twouve ankò devan nou ankò, nou pa ka pa kouri non. Mwen medam m sezi wi. Hey! Mwen tout lè love t ap di bagay m pa t kwè men se lè bagay sa m vin kwè. Oh, ou pa t kwè? Non. Mwen m pa te kwè bagay sa non. M pa t kwè si mesye sa yo te lougawou non. Manti m t ap fè. Dat m rele, m rele Ronelson men Ronelson pa janm vini. Fè m fè kò. Oh, a monchè men, sa pase Ronelson? Sa k ap fèt? Sa k gen la men? Ou konnen. A monchè men, ou konnen mwen m pa janm pèdi tan men. Monchè men, ou konn sa k pase la yo la? Sa k gen la? Machin nan pran yon pàn. Sa k pase? Sa k pase? Ou sa k gen? Pandan m fin rive, m fin janbe premye limyè wouj la. Lè m rive pi devan la, machin nan estad, a chak fwa l kanpe, chak fwa m ale m rantre premye ladan l, touch li kanpe. Kon m fin m rantre premye a, kon m bay yon ti gaz, fouch, li kanpe. Non, nou pa di w ap fè manti, paske pou sa k rive m Berline nan, nou pa di w ap fè manti. Men mwen, pou m byen di w, si m rankontre ak mesye sa yo, m pa konn si yo te gentan wè vizaj m, yo ka fè m mal wi, paske mwen, si m rankontre avè yo nan lari, m p ap rekonèt yo non. Ou konnen se sèl ou k rekonèt yo, rekonèt yo. Mwen pa menm rekonèt yo non. Mwen panse nou wè figi yo. Paske m di nou, men malfektè yo. Ou annik di men malfektè yo, ou kouri, mwen m kouri tou. Mwen m kouri pou ri, men m pa konnen sa k ap pase a. E kòman nou ye medam, sa k ap fèt? Pa mal non. M chita lakay la sèl sa m ap panse. Ah, mwen pitit depi lòt jou m pa janm dòmi. M pa dòmi menm. Bagay sa pote m, ah, m vrèman strese. M pa dòmi, m ap panse, sitou tout jounen nou nan lari. Ah, pou ti mesye sa yo. Epi tou, tande, koupe pawòl ou. Ou te di konsa ke w ap fè yon bagay planifikasyon. Pou mwen fonksyone avè yo. Pou mwen fonksyone avè yo. Èske w ap toujou fè bagay sa? Èske w ap toujou fè sa pou sa mesye sa yo fè nou an? Bon, m fè pa fè la. Ou konn se sa k fè m ap voye pitit mwen al fè de twa jou kay sè m nan. E kòman w panse w pral fè sa? M pa gentan pale sa pitit. Sa k pi di an, mesye a, mesye yo malfektè, yo vòlè. Monchè, mesye sa yo pa gen parèy. Depi w wè rasta tire sou yo, mesye yo disparèt. Nou kouri, epi sa k pi rèd la, ou konn bay la, m sezi epi m ri. Lè bay frape nou, m p ap frape avè yo ankò. E bon, sa m ap di a, rasta gen zam nan men. Li annik tire, li wè mesye disparèt, rasta. Mwen son afè rasta te ye pa disparèt. Sot ala lòt ki te ye. Ey, ey, mesye. Ey, mesye, oh. Sa nou gen? Vin pale silvouplè. Mesye, sa nou gen pase, lòt jou t ap pase pou vin ban nou lanmen, ou sale nou, e jodi a sa k pran la. Se pa ou menm nou de medam sa yo te fè l wont lòt jou a. Se sèl li te pran lanmen nan men nou. Nou pouse menm jan avèk chen wi. Eskize nou paske kounye a nou bezwen, kounye a la nou nan lalè kounye a la. Ah, kounye a Jezikri m ye, nou vle m padone nou. Ah, ou pa Jezikri, ou p ap janm Jezikri, sof ke nou ka bezwen pale ansanm. Anben, di m non, di m non, di m non sa gen. Nou tande nou. Di m non. Monchè, nou gon pwoblèm la. Ki pwoblèm nou gen? Ou t ap eksplike nou yon bagay lotrejou, èske ou ka reeksplike nou li ankò pou nou pran sans bagay la byen epi pou nou di sa. Men poukisa lòt jou lè m pase, anpi m ban nou lanmen, nou pouse m kon chen, ki vle di nou pa t bezwen konnen? Se jan w te parèt la. Se jan w te parèt la. An, si m parèt m ban nou lanmen, nou di se lwa m gen. Nou pa zanmi w, nou pa zanmi w, ou vini w ap, si w ap di nou yon bagay, w ap salye nou dabò, nou pa ka vini w ap ban nou lanmen. Sa k pou di e bon lanmen monte ou vin ban nou. Nou wè men sa ka moute? Sa pou di e pa lajan nou ou vin rale tou, si tout te wè nou te gen bous. Ou parèt, ou pa menm di bonswa. W ap bay lanmen. Men pwoblèm ki genyen, ou konnen gen de mesye, de mesye yo nou di a, monchè de mesye sa yo se de mesye malfektè yo ye. Se de mesye sa yo, yo rale lajan. Ki jan de mesye yo ye, ou ka dekri yo ban nou? Ki gen yonn ki kòmanse fè vant. Li gen yon bab tchak. Apre sa, li gen yon ti gran totè, cheve tchak. Men se de ou te, ou di yonn, yon ti gwo vant ou ban nou. Se e twa ou dekri ban nou la wi. Yonn gen gwo vant, ave yonn gran totè, yonn ki gen bab tchak. Se mesye. Men mesye yo t ap pale a. E malfektè yo ye. 1000 dola ameriken m chanje, yo pran tout lajan nan men m. M jwenn yon ti dam, li mande m yon dlo, li fè m gwo desepsyon, lè m rafoure men nan pòch, kòb tounen pati. E se sa m t ap di nou lòt jou, anpi nou pouse m menm djak chyen, anpi nou pa janm di m anyen. Enben, eskize nou frè, eskize nou. E kounye a kisa nou vle? Genlè menm mesye sa yo w ap pale a, genlè nou menm tou nou viktim pa mesye sa yo. Hein? Wi. Nou viktim pa mesye sa yo. Se sa yo fè nou kouri. Mesye sa yo tèlman fè nou kouri. Lè nou kouri, nou fè anba, yo bare nou anba, kounye a nou kouri, nou fè tèt anwo. Yo bloke nou. Ou wè kòb sa m pèdi la, m p ap pèdi lajan. Fò m fè yo kite zòn nan kanmenm. M ap fè yo kite zòn nan. Non, men se lakay yon gang w ap prale. Vin mete yo ansanm avè nou, apre sa pou nou aji ansanm avè yo. Kilè nou vle sa? Nenpòt lè w disponib. Nenpòt lè w disponib. Men mesye sa yo, yo gen pwen. E pa gason yo menm? Yo malfektè. E ou menm w a chache pwen mete sou ou. M konn kijan m ap jere yo. M konn kijan m ap pare sou de mesye. M konn kijan m ap pare sou yo. Si se pou pwen, nou konnen yo gen pwen. Bon moun yo disparèt. Yo disparèt. Nou gon rasta nan baz la la, rasta tire sou yo, genlè menm zam nan bloke. Yo pa pran, yo pa pran bal. Menm rasta nou prale. Men mwen, lakay on gang m prale a, men on gang ap ban m sa sou de ti chèz. Èske ou ka mennen m avè w? P ap gen pwoblèm, p ap gen pwoblèm. Depi w vle pou mennen m avè w. M ap ban nou randevou a, Mayigon. Mwen m pè bagay sa yo. Ou pè bagay. Mwen m pa pè. Paske mesye sa yo fò m fonksyone ansanm avè yo. Nou pa bezwen pè. Si w ap mete w pè moun nan, w pè moun nan, li ka pran twalèt li pase nan vizaj ou wi. Nou pa bezwen pè. Mwen m pa pè. M ap kanpe ansanm avè nou. Fò mesye yo bay zòn nan. Yo bay zòn nan malfektè yo ye. E sou fyèl, fò m pase sou fyèl a yo kanmenm. Malfektè pa konn sou moun. Si se de grenn bal n ap monte pou yo apre sa. Yo merite sa. Ou pa bezwen pè. Sou de ti chèy m ap ban nou sa. Ou ka ban nou nimewo? 274 31 80. Kote, waw, telefòn mwen nan chaj. 31 80? 274 31 80. Anben, medam m ale wi. Enben, ok. Anben, kon nou di? Dakò. Ok. Mezanmi, hey! Tèt chaje, medam. Kounye a li, n ap tann Rasta vini. Bon, sa pou di nou e pa mouri Rasta mouri, nou pa tande l, m rele sou telefòn m pa jwenn li, m pase lakay li m pa jwenn li. Sa pou di nou e pa sezi pran ki touye. L ap byen pase. E sa n ap fè menm? Tèt chaje. N ap ale. Ann deplase, papa. Yo, ou pa ka pa fonksyone, papa. Ou pa ka pa fonksyone, non. Alò, ma yo renmen defonksyone. Yo, e ann di non, e lòt ti piti a, man? Sa n ap fè, n ap rele misye, man? Men sa k gen, men bon. Oh, mesye, sa gen la?